Bon, nan videyo sa, nou pral pale kijan pou fè dropshipping sou Amazon. Mwen pap twò antre nan detay, ok, paske m ap fè yon lòt videyo kote m ap antre nan plis detay kijan modèl biznis dropshipping nan li menm li fonksyone sou Amazon. Men videyo sa li menm l ap plis baze pou m ka di nou fè anpil, anpil atansyon pou moun ki panse fè dropshipping sou Amazon. Rapidman, m pral eksplike nou, pou moun ki pa konnen yo, kijan dropshipping lan fonksyone li menm, an jeneral, epi kijan li menm tou li fonksyone sou Amazon. M ap ban nou eksplikasyon an rapid. Ok, pa egzanp, lè w ap gade kafetyè ki devan ekran nou an, imajine w ou ta anvi vann kafetyè sa, men ou di w ap fè dropshipping sou Amazon. Ok, dropshipping nan, sa vle di ou pa bezwen gen pwodui an fizikman nan men w, ou pa bezwen gen tou stoke yon kote, ou pa bezwen peye davans. Ok, sa vle di ou ka ale sou Amazon, ou liste kafetyè an, sa vle di ou mete l pou vann sou Amazon. Kounye a la, lè yon kliyan achte kafetyè sa sou Amazon, Amazon ap voye yon notifikasyon pou ou, l ap di w ke gen yon kliyan ki achte, epi l ap voye tout enfòmasyon kliyan pou ou, ok? Kounye a la, ou menm tout sa ke ou gen pou fè, ou brale, pa egzanp, si se sou AliExpress ke ou pral achte l, ou pral sou AliExpress oubyen ou pral sou Walmart, w ap achte l epi w ap fè yo fè livrezon an pou kliyan. Sa vle di, ou pa gen, san ke ou menm ou pa gen kòb. Ok? Bon, poukisa mwen menm, mwen pa konseye nou pou nou fè dropshipping sou Amazon? Sa vle di, nou ka fè dropshipping, m te ka di w dropshipping tradisyonèl la, men fè dropshipping sou Amazon se yon modèl biznis ki trè, trè, trè danjere lè w fè l sou Amazon, paske Amazon li menm, li ka bloke kont ou an avi, li ka bloke kont ou an imedya. Lè m di w ke l ka bloke kont ou an avi, sa vle di lè l bloke kont Amazon ou an, ou p ap janm ka ouvè yon lòt kont Amazon sou non w ankò, sa vle di ou p ap janm ka vann sou Amazon ankò. Paske Amazon li menm li trè strik, li trè strik anpil, Amazon pwoteje kliyan l yo anpil. Sa vle di, si yon vandè ou pa respekte règ Amazon, Amazon ap mete w deyò sou platfòm li a. Ok, kounye a la, poukisa li danje pou fè dropshipping sou Amazon e poukisa Amazon li menm li ka bloke kont ou a? Ok, pwoblèm ki vin genyen, premyèman, lè w ap fè dropshipping, gen yon pwoblèm de dat de délai de livraison. Ok, m pa konnen si gen lòt teknik ke moun k ap fè dropshipping tradisyonèl yo itilize pou yo ka regle pwoblèm délai de livraison an. Men sou Amazon, pa gen, mwen pa panse ke gen yon mwayen ke ou ka fè pou regle l. Ok, se sa ke m panse. Ok, délai de livraison, sa vle di, Amazon, ou konnen Amazon se yon platfòm ki livre rapid e ki respekte délai livraison. Sa vle di, imajine w ou mete kafetyè sa pou vann sou Amazon. Epi, lè yon kliyan achte l, kounye a la, ou ale sou AliExpress, epi ou mete tout enfòmasyon kliyan, epi ou voye, ou fè AliExpress fè livrezon an bay kliyan ki achte sou Amazon nan. Pwoblèm ki pral vin genyen, AliExpress se yonn nan platfòm ki gen yon pwoblèm de délai de livraison, ki pa respekte délai de livraison. Imajine w sou AliExpress, ou te wè li ekri 7 jou, w ap jwenn pwodui an, oubyen 15 jou, epi ou mete menm délai livraison sa sou Amazon. Pwoblèm ki pral vin gen kounye a la, si ke AliExpress pa respekte délai de livraison, sa pase souvan, ok, 80 pousan fwa Amazon, AliExpress pa janm respekte délai de livraison. Epi, ou pral vin gen pwoblèm avèk Amazon kounye a, paske pou kliyan pral ekri Amazon, l ap di Amazon ke sa fè 7 jou, li poko jwenn pwodui lan, oubyen sa fè 15 jou, li poko jwenn pwodui lan. Epi Amazon, sa l ap fè li menm, Amazon ap bloke kont ou an, epi l ap ranbouse kliyan, sa vle di ou p ap ka tounen vann sou Amazon ankò. Gen yon lòt bagay ankò ki ka pèmèt Amazon bloke w, se pwodui an pa bon kalite, ok? Pa egzanp, ou ka wè pwodui sa la, li sou AliExpress, depi ou wè l sou Amazon la, sa vle di se yon pwodui ki gen, se yon pwodui bon, orijinal ke li ye, ok? Se mo an m t ap chèche, orijinal. Lè w ale sou AliExpress, ou ka wè menm pwodui an, tandiske ou konnen AliExpress se yon sit, m te ka di w, chinwa ke l ye. Gen yon pil falsifikasyon ladan l, sa vle di pwodui yo pa pwodui orijinal menm ke ou wè yo menm. Kounye a la, lè kliyan li menm l achte sou Amazon, epi ou menm ou achte sou AliExpress, ou voye pwodui an, lè kliyan jwenn pwodui an, l ap wè pwodui an pa menm, l ap wè pwodui an se yon fake pwodui ke l ye, e se yonn nan pi gwo erè ke ou ka fè pou yon kliyan denonse w pou fake pwodui, sa vle di Amazon san pale, Amazon ap tou bloke w imedyatman sou platfòm li an. Gen yon lòt pwoblèm ankò, se yon pwoblèm de mak. Pa egzanp, ou ka wè, ou ka wè pwodui sa, pa egzanp, li gen yon mak, epi w ale, se menm mak lan ki sou AliExpress, epi pwodui an bon, li orijinal, men ou pa gen dwa pou vann mak lan. Sa vle di, si w pa gen dwa pou vann mak lan, w al vann mak sa sou Amazon, Ok, kounye a la, sa k ap pase, Amazon li menm, l ap bloke w paske ou pa gen dwa pou vann mak lan. Ok, kounye a la, m konnen gen moun ki pral di, men poukisa m oblije itilize AliExpress pou m fè dropshipping, tandiske m ka itilize Walmart epi yon pakèt lòt gwo sit ki respekte dele de livrezon yo e ki gen, m te ka di w, ki gen pwodui yo pa fake, ok. Pa egzanp, Walmart, Walmart pwodui l yo se pwodui orijinal ke l ye. Ok, pwoblèm ki ka vin pase si w itilize lòt platfòm sa yo, lòt sit shop sa yo, ok. Pwoblèm ki ka vin gen kounye a, imajine w ke ou mete pwodui sa, vann 40 dola sou Amazon, epi sou Walmart l ap vann 30 dola. Sa k pral pase kounye a, gen de lè, w ale sou Walmart, kounye a la kliyan li menm, l achte. L achte pwodui an sou Amazon, ou menm fò w ale sou Walmart pou achte pwodui an pou voye bay kliyan. Pwoblèm ki ka vin genyen, gen de lè, Walmart pa gen pwodui an an stòk, pwodui an fini. Imajine w, kliyan sou Amazon l achte, lè w ale sou Walmart, pwodui an li fini, pa gen ankò. Kounye a la, ou pral oblije anile kòmand lan, w ap anile kòmand kliyan an ki achte sou Amazon lan. Kounye a la, Amazon li menm ka bloke w tou, paske si ke w pa t anile plizyè kòmand, Amazon pa renmen lè vandè yo anile kòmand kliyan yo. Sa vle di Amazon ap wè w pa yon vandè serye ke w ye. L ap bloke w sou platfòm li an. Ki pwoblèm ki ka vin gen ankò? Ka vin gen yon pwoblèm de pri. Sa vle di, pri Walmart yo, ou pa ka twò kontwole yo. Ou ka ale tou, ou met pwodui an, m te ka di w, jan m te di w talè an, ou mete l a 30 dola, sou, a 40, wè, 30 dola, dezole, 30 dola sou Amazon. Ou mete l a 40 dola sou Amazon, epi l ap vann 30 dola sou Walmart. Ou gen yon, m te ka di w, 10 dola benefis. Kounye a la, pwoblèm ki ka vin genyen, lè kliyan fin achte l, w ale sou Walmart pou achte pwodui an. Lè w gade, ou wè pri an, li moute a 50 dola, a 60 dola, sa vle di, ou p ap ka fè benefis sou li, li p ap vo lapèn pou al achte pwodui sa pou vann, pou voye bay kliyan. Tout sa w gen pou fè, se anile kòmand lan. E jan m te di w talè a, Amazon pa renmen pou yon vandè anile kòmand kliyan yo, ok? Pa bliye, mwen gen yon seri videyo ke m pral fè, kote m pral moutre nou de A a Z kijan biznis Amazon nan fonksyone. M ap fè yon videyo kote m ap eksplike, m ap fè plizyè videyo kote m ap eksplike nou chak modèl biznis Amazon, kijan li fonksyone. Pa bliye, si ou menm ou te panse fè dropshipping sou Amazon, mwen pa konseye w fè dropshipping sou Amazon, m ap konseye w pito fè online arbitrage sou Amazon. Se yon modèl biznis ke w pa bezwen anpil kòb pou w kòmanse l. Pa al gaspiye, m te ka di w, ni tan w, ni kont Amazon ou pou al fè dropshipping, paske Amazon ap bloke w sou dropshipping. Konsantre w sou platfòm li an. Konsantre w pito pou w fè, m te ka di w, bati yon biznis serye, yon biznis kote ou respekte tout règ yo, pou w ka gen yon biznis a lon tèm, ok? Pa bliye, si se premye fwa w ap gad videyo m, abòne w sou chanèl la, kòmante, sa trè enpòtan anpil, epi pataje l pou tout kominote nou an ka wè videyo sa yo, pou yo menm tou yo ka fè atansyon avèk modèl biznis sa ki se dropshipping nan. Mwen pa gen anyen kont dropshipping, ok, jan m di nou an, si w vle ou ka fè dropshipping tradisyonèl, ou pa bezwen fè dropshipping sou Amazon. Men si w pral fè dropshipping sou Amazon, mwen pa konseye w pou fè dropshipping sou Amazon. Pa bliye, si ke ou ta renmen kontakte m pou biznis, w ap jwenn nan deskripsyon, w ap jwenn WhatsApp mwen, kontakte m pou biznis, ok. Epi mwen gen yon akademi, si w ta renmen aprann kijan pou vann sou Amazon, kijan pou bati biznis ou sou Amazon, kontakte m tou, m ap voye lyen akademi an pou ou, epi w ap jwenn lyen an tou nan deskripsyon an, pou ka aprann kijan pou vann sou Amazon. N ap wè lan yon lòt videyo, pa bliye ankò, gen yon seri videyo ke m pral fè, sa vle di si w pa abòne w, abòne w, aktive klòch lan pou lè m fè yon, pou lè yon videyo tonbe, sa vle di m pral mete, m panse mete 2 videyo chak semèn, ok. Pou ka jwenn notifikasyon videyo ke m ap mete pou nou yo. Pa bliye abòne w, like, pataje videyo an an mas, epi n ap wè lan yon lòt videyo. Tchaw!